A se pi wo, se pi wo. Gad kijan. Ou wè si w pa vle peye m asefi. Humm, m wè malè pou ou. Wè gen anpil ti mesye bò lakay la, se sa yo renmen. M ap fè w touche lajan m nan nan men w, jan yo ka touche l la. Epi m ale, m p ap rete. Yo, Chris, sa m ap tande konsa tchou? Sa k ap pase konsa? Yo, ou konnen pitit mwen e mafya, gen kèk bagay m ap tande nan zòn nan, yo pa fè m plezi ditou. M tande ti zorat ki anba ki rele Laura, manzè gen sida tchou, e nan mouda l ou kole menn. Yo, Chris, ou wè si w fè m depanse kòb mwen yo pou granmesi tchou, m ap fiziye w wi Chris papa. M ap fiziye w menn, m ap manje w tou kri mafya. Ou wè sa m ap di w lan Chris? Papa, mwen renmen w anpil. E m respekte w anpil tou antanke papa m. Paske depi m fèt m ap grandi, mwen jwenn se ou menm k ap fè tout bagay pou mwen. E ou demoutre mwen trè sansib pou mwen. Papa, Laura pa yon zorat. Laura pa yon moun ki sot bat ou. Laura s on fanm ki trè santimantal. Wi, Laura di m li gen sida. Men papa, se kè m ki vle l. Mwen renmen w anpil tou Chris. E m ba w anpil respè tou antanke pitit mwen. Ou konnen papa w toujou alèz avè w nan tout sans. Men Chris, chwa sa, m resi pa dakò l. Wè sa m ap di w lan mafya. Ou konn mennen ti mennaj ou la, ou di papa sa e mennaj ou. M pran l a de bwa ouvè. Wè sa m di w la geng. Men chwa sa Chris, li p ap pase. Paske nan zòn nan frè, gen anpil moun ki pral gade w mal. Gen anpil moun yo, ou pral desann mwen tou Chris nan zòn nan frè. Wè sa m ap di w lan tchou. Hey, kanpe la! Se manman avadra! Ban m di w asefi. M sot tande yon joure deyò a la. Pa di m e pa ou menm non ti manman wen. Manman grimas, pa di m e pa ou menm non. Ban m di w asefi. Ou kòmanse nan krèy. Ou kòmanse nan fouk, nan zanmi. Lè fini tou, ann kite priyè, ann pran kantik. E pa m antre nan kizin nan asefi m wè w pa lave veso yo. Asefi! Asefi! Asefi ankò! Wè dam sa k devan w lan k rele Kala a? M vann zotye m pa bliye metye m. Tant Kala, m santi m pa kapab ankò non. Lè m te andeyò, se mwen menm ki konn ap refize manje. Bò isi a, m ap fè jounen grangou. Yèswa m al dòmi, se yon dlo sèl mwen fè pou m peze kè m. Epi w ap fè m pase mizè met dèyè l ankò. Poukisa ou pa mennen m bay manman m a papa m? Ban m di w asefi. Lè m t al andeyò a, m te wè w t al fè figi w fennen ban mwen an pou te vin Pòtoprens lan. Pou ou menm, ou panse w t ap vin nan liks? Ou panse w t ap vin banbile nan manje? Ebyen, se byen konte mal kalkile, tande asefi. Lè fini tou, ban m di w. Demen si Bondye vle, pitit fi m nan, Nadèj ap antre la, ap sot Sendomeng. Nan chanm li ye a, nan chanm li an, m pa ta renmen w al la. Paske w santi fò, ou santi pa janbe. M pa ta swete w al nan chanm li an. Oke manman grimas. Tant Kala, sa ka rive nou sou menm balans, nou pa peze menm pwa, men nou tout se moun Tant Kala. Jodi an, mwen gen dwa pase mizè, demen Bondye ap di yon mo pou mwen kanmenm. Depi tèt an m poko koupe, m espere yon jou m ap met chapo kanmenm. M ap di manman m ak papa m mèsi anpil, paske yo te mete m lekòl. Si yo pa t mete m lekòl, mwen te gen dwa pi dekouraje nan lavi. Pa janm ban m repons sa yo ankò. Demaske w devan m nan. Grimas. Tant Kala, ou ban m kalòt, pa vre? M p ap derespekte w, paske depi m fèt, m poko janm joure granmoun. Tout sa yo, se manman m ak papa m pou m di mèsi. Se yo menm ki te fè m vin Pòtoprens. M pa t menm vle vini menm. Tout sa w ap fè, Tant Kala, ou gen rezon. Paske se mwen k pèdi wòl mwen. E gade non. W ap sot nan lari a. W ap byen makiye. W ap pran fòm yon bèl fanm. Bèl ti rad jou. Pou w al dèyè jèn gason pote ban mwen. Al dèyè kretyen vivan pote ban mwen. M gen lontan m pa manje vyann. M gen lontan m pa bwè san. Al chache yo pote ban mwen. Apou wi papa. M ap vini avèk anpil vyann. Ale vit fè sa rapid. Vini avèk anpil vyann jèn gason. Yo renmen lajan. Yo renmen bèl machin. Yo renmen lè fanm ap okipe yo. Vini avèk anpil. Fòk nou bwè san, fòk nou bwè san. Sa Sefi pa t konprann. Vitès ak presipitasyon pa janm antann. Gad kounya li pran kabann. Pa gen kenn gason ki vin mande l sa l ap vann. A Sefi wo, Sefi wo, gad kijan lavi w pase. Philippe, ou konnen m sonje Asefi anpil anpil. Depi lòt jou m ap fè vye rèv. A plizyè repriz, m pral nan jaden an. Depi m rive anba ti bwa kalbas kote m te akouche Asefi a, m toujou frape move pye m. Philippe, a chak fwa ide m tonbe sou Asefi, m gen yon tranche ki pran m. Piga timoun nan al pase mizè nan Pòtoprens non Philippe. Se yon sèl pitit fi a nou genyen. A cheri, ou pa bezwen fatige w. Depi se Pòtoprens Asefi ye, li miyò pase nou menm ki andeyò la. Lè fini tou cheri, se paske m konnen Kala se yon bon moun ki fè se Kala m bay al Pòtoprens avèk Asefi. Valè moun k ap mande m Asefi m pa ba yo l. Kala se nan zòn nan l al leve avè nou, nou konn Kala trè byen. Ouh! Lè Asefi vin nan bouk la la, y ap kontan wè l, y ap sezi wè l. Asefi pral bèl, li pral gwo. L ap pote kichòy pou nou cheri. Ouh! Bon Lora, sa k ap pase konsa pitit mwen? Depi maten m ap chache w m pa wè w. Manje a kwit depi a 3 zè. M ap chache w pou vin manje, m pa wè w. M te lakay la wi tonton. Tout lè w chita nan chanm nan w ap priye a. M te kanpe sou balkon an wi. M pa gen moun ki pou ban m blag. M ap rele Chris m pa jwenn li. M pase lakay li m pa wè l. M vin chita la a pou m pran ti van. Apre sa m a rantre. M santi m dekouraje tonton. M pa kapab ankò. M santi m poukò m. Lora, ou wè jan w ap plede panse a? Se maladi a w ap bay pye pou l fè plis efè sou ou. Se pa sèl ou k gen maladi sa, Lora. Gen anpil moun ki gen maladi sa. Men sèlman, yo toujou swiv doktè. Yo toujou pran medikaman yo alè. Ban m di w Lora, pa met nan tèt ou maladi sa k sou ou a se lavi w ki tou fini. Ann al manje tande pitit mwen. Oh Asefi, sa w gen pitit, epi w ap kriye, pa di m se matant ou ki sot kale w non Asefi. Mwen pa gen anyen non ti kòmè, mwen pa gen anyen non, ale tande kòmè. Si matant mwen kwaze w devan pòt la la, li pral tire kou sou mwen, li pral di m on pakèt betiz, ale tande ti kòmè. Humm enben ok Asefi pitit, m ale, n ap wè ankò si gen tan, dakò? Ok kòmè, ou mèt ale, n ap wè ankò, paske si matant an m vin la, li ka tire kou sou mwen tande ti kòmè.